Oh, letwal nan Jérusalem leve 6 è kouche a 10 è, tonnè kraze mwen menm pou m pa jwenn jistis. Yo gen kawotchou. Mwen tonnè kraze sou jant yo bay woule. Di danm nan lè l ap kouri. Ti ay. Lè di l papa. Ah, ou la? M la wi. Ok. Ou gentan vini? Wi, m gentan vini. Nou pral. Ah, men chita. Nou pral woule sou yo. Sou jant. Pa gen pwoblèm, pitan. Sou jant nèg la mache, ban m. Ok. Ban m bon chèz. Tòg la. Ye man. Genlè w gen plizyè jou pa benyen. Pa jwèt non, bagay m nan. Tòg pa benyen nan dlo. Gade bagay w ap woule non ava. Fò ti vire m wè tòg la, fò ti vire m wè w. E bagay sa k dèyè w la. Mòde w menm. Adje ba. Non, e konsa n pull up menm nan street nou nou menm. Lage menm. Ale nan. Mwen m di w nèg, sa m wè nan men w lòt jou la menm. Bay, kote w te jwenn bagay sa? Ki bò, m pa sonje non menm. Chicha m te wè nan men w lan. An, sa e bagay rasta k t ap jere menm. Ou konnen, fò pa son nway tou. Sa se 45. Yo, fò w jere bagay sa. Ki bagay menm? Wè bagay, wè rejyon tòg menm. Bèlè bagay vakabon sèlman w vle regle. Ya bagay vakabon, i gon bagay ou rantre ladann menm, ou t ap, e ou renmen bagay la depi lè w piti menm. Kote w jwenn mayo sa? Ou rekonèt li? Ou ba pase tout nèt. Pa fè sa monchè. Ok, ann ba sa vag. M ka mete yon mayo, m ka mete yon mayo tou monchè. Oh, zanmi, jwenn papa. Di m non, kòman sa ye, towo a sa? Eh, towo a. Eh wi. Rele 2 se kont, 3 se peche. Ah, mwa. Gen nan men w pitan. M ka touye w pitan. Non, ou konnen m pa debouche tou, m pa debouche. Monchè, ou poko konn koze sa yo pitan. Non, ou konnen yon ti moun toujou. Monchè, ou konnen se pitan papa w ou ye. Sa vle di gen de bagay fòk ou konnen. Lè m ta di w sa pitan mwen. Ou pral mache sou yo. Non, wi nou pral mache sou yo nèt. Paske m te sot lòt bò dlo. Ou konn tande pale wi. Non, ou granmèt e gwo ougan. Wi, wi. Gwo ougan, e nèg ki frajil, nèg ki mache pou dan. Monchè lè m ta di w sa, wè sa. Ban mwen, kounye a la m pral ba w li. Ou pa lage. Pa debouche. Li konn debouche lè w pa rive lekòl la non. Mon ti jan krent. Wey, lè w rive, rele ti sangwen an ki ap pran pòz. Ki nèg fò a. Ti sangwen, ou konnen ki miche epi w ap bay blag ake, w ap di, wa ti pafen sa nèg. Ti pafen sa li vann chè. Wè, depi w debouche l sèlman deja. Gen plizyè mwayen depi m debouche sou li sèlman. Debouche l sèlman. Si li gen inifòm sou li, se pa sa. Epi misye ap estènen 3 fwa. 3 fwa. Epi nan kè w ap di 3 towo a. Men si misye pa estènen 3 fwa? Si pa estènen 3 fwa, se ke maji a gate. Ey! Gon bagay ou konnen m bliye di w. Bòkò a te di m konsa, depi boutèy la gen 2 jou li pa gentan, ou pa gentan al lekòl la pou debouche l devan ti sangwen an, l ap gate. M ap gentan ale. Anben, dakò pitit gason m. Dakò. Ou konprann? Sa w konnen k pase, m tèlman, sèvo a tèlman pa bon papa. Se pa ti travay piti ou pa fè la. Enben, ou konnen pitan w se mwen k pou ede w. Ou wè kaye sa, si se blak la k kenbe la, lontan li fin konnen. Mwen m gen 3 zèdtan ladan l, m pa konn yon mèd. Pa okipe w. M pa konn yon mèd. Semèn k ap antre, n ap konnen sa. N ap konnen sa. Papa se gwo bagay. Ba pase tout nèt. Pa fè sa monchè. Ok, ann ba sa vag. M ka mete yon mayo, m ka mete yon mayo tou monchè. Kòman sa ye menm? W ap pale avè m konsa menm. E ou konnen m pa ka vire san Alie. Kòman bagay sa ye? Alie men, lè m pale w de Alie, m pale w de kolòn. Lè w pale de kolòn, ou pale de de nèg ki viv, k ap viv ansanm, ki pa ka manke lòt. K ap rale chicha rayo ansanm menm. Èske ou santi w nòmal menm? Ou santi w nan nòmal ou menm? Yo, ban m di w yon bagay. Fò w relax wi nèg. Wi, m fò. Sa k fè w anpil ti jèn kounye a dejwe menm. Se tankou m te ka di w nan bagay fimen sa wi menm. Fimen san kontwòl wi menn. Moun nan ke parèt ou wè chicha w ay fimen chicha menn. Èske w konn ki konsekans ki gen dèyè? So, ban m di w yon bagay, chicha se yon sirèt li ye. Se tankou m te ka di w ap souse yon mant. Yo, ban m di w yon bagay. Sa pa gen okenn rapò Ou wè bagay sa menn? De lòt nway yo. Li pa nway menn. Se swa mwen menm ansanm avè w nou pa mete. Mwen wè tout tan m mete ansanm avè w m fò, m konnen m fò menn. W ap ba bagay sa vag. Bay nèg lari sa pran pòz li an menn. Fò w eseye chanje. Bagay serye m di w menn. Wè bagay sa. Menm manman m ki te fè m, menm manman m ki te fè m p ap di sa w di la. E m pa kwè manman m t ap antre bouch nan koze m menm. Paske m gen bagay m ap fè, wi. Bay moman sèlman k ap M ta swete w chanje. Ou piti toujou. Ou piti. Ou konn tande gwo bagay? Gwo bagay, yon papa rèt yon papa. Wi. Depi w wè gason, gason nèt. Wi. Mwen pantalon sa. Alèz, pantalon pou bèl dwèl. Pou bèl dwèl mwen pote l. Bagay yo pa konsa. Mwen ay depoze anndan. E mete yon ti kote nan kwen. Nan kwen. Wi, ay depoze yon kote. Lè w pral lekòl lendi maten, pote l nan valiz la. Epi nan rekreyasyon. M ap jere sa, papa. Ou jere tout bagay. M ap jere tout bagay. Ok, piton. M ap mete miche anndan la. Bay sekrè k ap jere. An m tande li gen pou li pati, pou li janbe nan peyi Etazini. Etazini. Pou li pase anlè. Tande la, tande moun nan Etazini. Nan ti bagay. Wi, wi, se. Tande la, tande moun nan Etazini. Ah, sa lòt. Gen radòt dèdòt. Men pa gen pwoblèm, piton, mwen m pral retire rad sou mwen la pou mwen wè kote vye bèt yo mare. Enben, pa gen pwoblèm non. Mesye, misye ap etidye, l ap dòmi, mesye. Gade misye, mesye, sa misye dwe gen, mesye? Pou misye ap etidye, dòmi, pran. M pral jwe yon jwèt ak misye la, mwen poze. Black Étoile! Gade misye, mesye. Sa w ap fè la, nèg? Gade misye. Chita non, men. E bon, tèlman sezi, ti nèg ou leve. Ou ta sezi, ou dòmi, fatig, fatig, fatig rèd konsa. Chita non. Ann chita non, mwen tande. Yo. Yo, ou konnen m jere w la, frè? Di m non. Anfen, ti nèg, m pa konn kòman m ta eksplike sa. Yo. Yo, pou ou konnen m tcheke w la, frè. Di m non. Yo, lan lavi. Ou te kontwole m lè w rele m nan, wi. Yo, yo, yo lwen la, wi, ti nèg. Non rèv m te ye, wi, baz. On rèv ou ap fè la? E wi, eksplike m rèv sa non, anvan m di bagay pa m nan. E wi. Mwen di. Mwen di w. Yo, sa w konnen k pase? Ban m di w, ban m di w. Sa w konnen k pase menm? Pale avè m monchè, pa t Antan w wè m poze m la m ap etidye, kounye a la yon ti dòmi pran m. M poze m la m ap fè yon ti kabicha. Sa w konnen ki pase menm? Se yon bagay m wè k rive m menm. Yo, bagay m pa t ka reyalize non menm. M pa ka di w. Tankou m wè m te ka di w se la m wè m ap antre men tankou m wè se anba m soti. Lè m fè la m wè gon bagay ki pran m tankou m wè menm gon transfòmasyon k fèt nan mwen papa. Black Étoile. W ap mache ak yon sòlda la, m pa renmen fason an misye. E ou fil misye anpil. Bon, misye ap pale konsa, men de kaka pale sa yo m pa ka tande lè misye ap pale. Yo, pran tèm serye avè m, tande. Poze w, poze w. Yo, what bay, men? Piti sa, ale yo, men. Yo, ou pa di m kibò w abite nan zòn nan non, men. Yo, gad, gad misye, mesye. Mafya pa gen kay non, nèg m nan. Ha! Wè la, ou ta di pwen la, wè m gentan retire 3 ladan l, ou pase a 7 pwen la. Wè depi w te di m kote w abite stab, m te tou vag m al on fwa non. Paske wè mwen, m pa gen kote m rete. Yon jou m met on nwit lakay manman m, lè ki ta fè 2 zè a m deja li jwenn bwa sou lari a. Monchè, kou lari a nou ye mwen. E pwoblèm sa manman m gen avè m nan menm. Wè si l pa poze, sa ka di pou li ni pou frè m nan. Bon m di w sa tou mwen nan kwen lanmè m rete menm. Ou pa tande bato a k te chaje bò Karayib la, men bò lanmè Karayib la. M ap sonje sa. Se mwen, se mwen m te ladan li, mwen ki te premye soti a. Ou genlè move nèg an nan. Wè e lè nou kwaze menm. An pasan fò n toujou pale menm. E sa. Sinon mwen avè w k ap al fè lari a kounya. Detan lè mwen, yon nèg konsa m t ap chèche. Respè. Aprè m jwenn yon piti frè. Piti an, kòmsi misye kòmanse ap aprann. Men misye poko twò fon nan lari a menm. Men, Nou gon piti nou pral leve nan nanm nan. Nou pral leve yon piti. Ou wè sa m di w la? Ou gon lòt zanmi w? Ya. Men misye poko fò. E nou pral fè misye. E sa m ap chèche, e sa m ap chèche my nigga. Ou wè sa m di w la, fò toujou ap chache de nèg. Sèlman m pa bezwen nèg bay, fò gad fanatik mwen. Non, monchè. Sou abiman men, gade rad m ap met sou. Ou genlè pa nou nan gang nan. Ya, nou wè sa, nou pral chache yon nèg pou nou bat tèt an. Alèz, alèz. Se nou k ap mennen nan moman. Ya, epi. Yo, sa w konnen k pase? Ban m di w, ban m di w. Sa w konnen k pase menm? Pale avè m monchè, pa t Antan w wè m poze m la, m ap etidye kounya la, yon ti dòmi pran m. M poze m la, m ap fè yon ti kabicha. Sa w konnen k pase menm? Se yon bagay m wè k rive m menm. Yo, bagay m pa t ka reyalize non menm. E wi. M pa ka di w. Tankou m wè m te ka di w se la m wè m ap antre men tankou m wè se anba m soti. E wi. Lè m fè la m wè gon bagay ki pran m tankou m wè menm gon transfòmasyon k fèt nan mwen papa. M prèske pa wè klè, m di w tankou se yon bagay ki vire, ki vire lòlòj mwen konsa. Menm kote a menm, tankou m wè, m wè se, m voye tout vye. Fatig pa gen sa li pa fè menm non nèg. Yo, koute sa m di w la, tande baz, ou konn nan ki peyi w ap viv, fò tande. Yo, m konn konsa tou nèg, poze w monchè. Sa w konnen k pase, ban m fin di w. Epi menn pou swit, telefòn mwen te nan men m menn m retire l jete. On moman m gentan wè m atè a menn, m pa gen rad sou mwen, m kouche atè a menn. M wè m rale on pati vye bagay. Met sou mwen menm. Mwen jete tout rad mwen. Non monchè, yon rèv ou ye monchè. Sa rèv sa vle di? Sa pa pwoblèm monchè, yon rèv ou ye, yon rèv monchè. Tout moun ka fè rèv monchè. Men yon ti bebe k fèt fè rèv nèg, paske li pa ka pale. Ann kite sa pase menn. Yo, sa w konnen k pase frè? Di m non. Papa m ki vini, vini, monchè m te di w papa m vini dènyèman. Wi monchè. Vini wè papa m vini anfen. Papa m tèlman kontan paske w te ban m konsèy m al lekòl. Wi. Anfen ti jèn, yo, papa m di fò l ba w sipriz kanmenm. Kanmenm ti nèg, paske w merite yon bagay, ou konnen papa m pa anpil kòb menn. Pè a pa move menn. Se lavi l ap chache, ou konprann? Se lavi papa m ap chache. Non, m fè sa pou, m te ka fè l pou nenpòt moun. Alèz monchè. E konsa vi an ye. Yo, misye di li t ap lage yon kòb nan men w kanmenm. Men misye di l ap ba w yon sipriz kanmenm, menm lè li pa gen kòb li ba w. L ap ba w yon sipriz kanmenm. E anvan ane a fini w ap jwenn yon sipriz. Di pè a pa bezwen fatige monchè. Yo, pwoblèm nan e paske m pa ka tann ti nèg. Se sa pwoblèm nan. Men kanmenm, m ap bat bèt. Yo, mwen avè w deja alèz deja. M ap bat bèt. Mwen avè w deja alèz deja. Mwen t ap kraze yon bèt la. Ah, yon bagay t ap gade menn. Yon bagay t ap gade. Di pè a pa bezwen fatige monchè. Yo, pè a felisite w anpil. Pè a felisite w. Yo, kòm ou konnen bagay peyi a di menn. Ou di pè a gen sipriz pou mwen. Pito gen espwa tan pou pa gen menm. Alèz monchè. Yo, bèl jès. Ou konn tande bèl jès. Ah monchè, pa okipe. Anfen ti jèn, yo, piga w pase nou de rèv yo menn. Piga w pase nou de rèv. Nenpòt nèg ka fè yon rèv monchè. Se pa manti li. Ou konnen w fatige anpil. Nenpòt nèg ka fè yon rèv. Ou konn sa m di w la. Ou kapab menm pa konn sa li vle di menm. Jiska mentnan, m kite sa pase monchè. Wi monchè, wi. Nenpòt nèg, se lè w di m menm ti bebe ka fè rèv. Wi, ah di alèz monchè, nenpòt nèg ka fè rèv. Pa gen cho menn, pa gen cho. Men sa m te vin di w menn. Sa w te vle di m sèlman. M pale, sèl sa m te vle di w. Ah men pa gen danje. Di pè a menn voye bonswa pou li. Pa gen cho menn, n ap ale. Respè. Alèz. Oh men man, bonswa man. Bonswa, kòman w ye la? Byen wi. Depi talè a m vini m pa wè w. M te sòti. Ah, jodi a m resi moute. Sot nan bouk. Ah, nèg la n ap viv kanmenm. Kòman w pase moman yo? Ah, nòmal. Bon pou m la. Ou konnen w pa la, kè m pa poze. Ah, ou pa bezwen di, ou pa bezwen di. E kisa w fè ak bagay komès yo menm? Bagay komès sa yo, sa ki la, sa k nan men moun, ti kòb yo gaye. Tèt chaje. Mwen se pa vin kòb pou m mete. Ou ta pou di ogmante, ou ta fè ogmantasyon. Pa gen anyen. M pa konprann Bled menm menm menm. Lòt jou, anvan m te desann semèn nan ki pase a, m jwenn a miche ansanm a yon bagay nan men bagay y ap fimen m jwenn avè l nan men l. Fimen. M pa konn kot miche jwenn bagay sa. E fò m di w tou, m wè miche gen nèg pòs vakabon miche m wè l pran. M t ansanm avè l talè a. Mwen m prèske pa ka pale a miche menm. Bled m pa konprann Bled. Bled on stil vakabon lap mache tout jounen. M pa konnen si se nan tifi lap mache oubyen kèlkon m pa konnen paske Bled lage nan vakabon an nèt. Map gade pou m wè pi devan la pou m wè pou m voye l lekòl paske si l te lekòl li pa tap fè bagay sa yo. Mwen m pa ka di w menm. M pa ka di w menm pase ou wè talè a la m ansanm a J-I, pandan m ansanm a miche a, m wè yon lòt ti gason, tankou m te ka di yon nèg varye, m wè ansanm a miche. Li pa konn miche ni an pent ni an penti. Pou la premyè fwa li wè miche. Gentan tou rele, li fè kolabo ansanm avè l, bagay sa yo. So, fò n pale miche. E mwen m pa konsa non miche menm. Se swa miche andan kay la la. Fò se sou lòd miche mache. Fò se sou lòd miche mache. Pa gen lechwa, m ap ekipere sa. E se si n voye miche lekòl. E m pral fon dènye pale a miche. Se make pou make miche kon bèt m ap make l. Pase mwen m p ap pran nenpòt bagay nan men miche menm. Deja pi gran pase m deja. M deja pi gran pase l deja, e ou menm, mwen wè w pa ka pale ak misye. Pase jan m wè misye gen yon jan m wè misye ap konpòte l ap pale, m di w m jwenn misye ap fimen w konnen, a chicha l ap fimen ankò. Adye, mezanmi. M pa konn depi kilè misye te gen level sa. Anfen. Bled, genlè se paske li pa al lekòl la. Ki fè Bled nan eta sa. Genlè sa. Apre sa tou manman, sa w konnen k pase talè la madanm nou rive la m chita. Madanm, m ap gade yon liv la epi m ap fè yon ti etid sè. Men m potjay gen yon ti dòmi k vin nan je m. Pandan dòmi an vin nan je m lan, epi pandan m ap kabicha konsa sou chèz la, se yon rèv m fè tankou m wè se antre m wè m ap antre lakay la, la m ap vin la. Lè m rive deyò a la, m santi gon transfòmasyon ki fèt nan mwen. Menm kote a mwen m pa konprann mwen. Tankou m wè m wè divès, m pa wè klè menm menm menm. M pase menm nan je m pa bay. Tankou m, sa gentan rive la se m fè l wi. On moman, telefòn mwen gentan atè, lè m gade m pa gen rad sou mwen, sèl pantalon k sou mwen, bagay sa yo. Epi, m wè tankou se yon moun fou. Mwen menm m wè k ap ranmase fatra, m voye mayo m kouche atè tout sa. M pa konn sa rèv sa di. Jay te vin la talè a. Misye te vin la, misye ap di m kòman pa bay felisite m, bagay sa yo. Paske ou konnen, e mwen menm ki te bay konsèy pou m t ale nan menm lekòl nan bouk la. Mwen te wè m di m vin fè bagay sa depi talè a, e rèv sa k ap domine m. Non, rèv la ou pa bezwen etone w sou rèv la, ann efase afè rèv la. Mwen vin ap eseye, wa G.I. di menm ba ou. Kòm tou, m pa panse anyen negatif ka rive tou. Ou konnen revelasyon, lè w fè revelasyon pou tèt pa w e pa ou menm ye vre. Se pa manti vre non. Men gen dèfwa tou manmi, bagay sa yo konn yon avètisman. Te konn avètisman se vre men. Kite l pase, m pa panse. An nou bay sa pase. On bagay konsa p pase. Wi. Anben, kòm mwen menm m t ap soti ou menm tou mwen fenk ou parèt la, ou te nan reyinyon, m ap rive pi ba a la, pase m fò m tcheke. Dènye jou. Dènye jou. Fò m pran miche kanmenm. E tou, sèlman debouche sou miche. Epi, estènen 3 fwa, 2 jou 1 fwa. Pou vòz nèg, fò fè bagay. Fò m pran kanmenm. Fò m pran, m ap tann li, wi, fò m pran. M pa ka pa pran menm. Dejwe fin dejwe ak tout bagay sou kontwòl nèt, se mwen k ap domine game nan, mwen ki mèt sal la. Konprann? Mwen ki mèt sal la. Lè do nèg fò bagay way pati, epi a n ap kontinye. M panse n ap anreta, genlè m premye timoun. Ou konnen m lekòl la bonè maten, m gen bagay m ap jere, gen bagay fò m regle. M tèlman prese m raz. E wi. Sa k regle menm, kòman ou te dòmi menm? Nèg la menm, nèg la. Mwen rapid wi, lè menm pantalon pa zipe. Zip la gate menm, zip la gate, m pa gentan bare. E kòman sa menm, kòman ou te dòmi big man? Ah, anfòm, anfòm. Rèd, rèd. Ou konnen menm. Patnè m ou ye. Tann timoun yo vini la papa. Fò n byen pase jodi a, jodi a gen bagay fò n regle. Oh! An pasan m wè, tankou m wè valiz la Désiré, genlè prese w ap prese kanmenm. Tèlman m prese, bay li pou mwen patnè, bay li pou mwen. Ah, ok, ok. Wouh! Chè. On ti kanpe, on ti kanpe. Zibe mwen menm, zibe mwen. Se patnè m ou ye nèg, fò m jere tout bagay an fason, ou konnen baz, ou konnen. Patnè.